Gwo bonjou, gwo bonswa la famiy, kòman nou ye? Nan videyo jodi a, m vin pale w de Tafa Mi Solèy. Deklarasyon ke l fè a, li choke anpil moun, e sitou lè nwa. Men, ki vrè sans sa ke l di a? E ou menm ki tande l, anpil nan nou blese. M pral esplike nou pou ki rezon nou santi ke nou blese e poukisa tou li di sa l di a. Kisa ke l t ap travèse nan moman an ki fè l di l e kisa ke l vin konprann ki fè l di l. Men dabò, pou konprann pi byen vrè sans sa ke l di a, li fè apèl avèk de relijyon diferan, le christianisme et le vaudou. E lòt bagay ankò, li fè apèl avèk la liberté et l'esclavage. Kite m esplike w. Ki kote esklavaj te kòmanse? Poukisa te gen esklavaj e poukisa tou vin genyen le christianisme? Nou konnen depi lè esklavaj te kòmanse, se te soufrans pou tout moun. E majorite nan yo te soti ann Afrik. E pou byen presize, yo tout se te moun nwè. E majorite moun ki soti ann Afrik, yo se moun nwè. E mwen k ap pale avè w jounen jodi a, si ou se yon Ayisyen k ap gade videyo sa, ou konnen ki kote egzakteman ke w soti. Si jodi a ou twouve w nan sa w ye a, se paske ou menm avèk moun ki kanpe kont ou yo, nou p ap janm sanble. E dabò, poukisa te gen esklavaj? Ban m pran pa nou an sèlman, pou nou menm ki se Ayisyen jodi a. Lafrans te konsidere kòm koloni ki te gen plis richès nan mond lan akoz nou, yo te trete nou di, nou te travay plis e n te travay fòse. E te youn nan rezon yo te pwodui plis e yo te gen plis richès. Sonje ke nou menm k ap gade m la, nou te premye pèp nwa ki te lib. Pandansetan, se nou yo te trete plis di. Kounye a, kesyon ke m ap poze w, si sa ke Tafa Mi-Soleil di a pa fè sans pou ou, quelle était la religion des esclaves? M panse ke w gwo timoun, ou konn fè rechèch. Nou gen yon sant ki fyab, Google, ke w ka poze nenpòt kesyon ke w vle. E gen lòt sant denfòmasyon tou, ke w ka poze kesyon. Quelle était la religion des esclaves? Inik kesyon ke m poze. Si sa ke l di a pa fè sans pou ou, si sa ke l di a, li fè w fache, men kounye a kesyon m poze w, èske w pa desandan esklav? E si w ta di m ke w pa desandan esklav, pèmèt mwen di w sa, ou engra anpil. E w pa gen rekonesans anvè lanprè Desalin. Si w ap raple w istwa, lè w ta fè rebèl, e pe enpòt, y ap itilize w jan yo vle, vyole w tankou w pa t moun. E gen anpil nan medam sa yo, yo te konn koupe tete yo. Kounye a, poze tèt ou kesyon. Imajine w ki soufrans ke w santi si w t ap viv avèk yon sèl tete, kòm fanm. Men kounye a, si w se yon gason, se pa t akoz de Desalin ou vin ka pale jan w pale la, ou engra anpil. M pa bezwen konnen ki relijyon w, ki nan klas sosyal ke w soti, sa pa enterese m. Ou engra anpil si w pa ta rekonesan anvè sa ke Desalin fè a. Se pa tout brav k ap fè sa l fè la. Se pa tout moun k ap gen kouraj pou l kanpe fas yon ekip chen mechan ke l konnen imedyatman ke l revòlte kont yo, yo pral antere l tou vivan. Yo pral antere l kote se sèl bout tèt li k ap ret sou tè, e yo pral vide siwo sou tèt li pou foumi manje l. Imajine w ki doulè ke moun sa santi. Sa a pa di w anyen. Sa vle di se sa Tafa di a ki pwoblèm ou. Ban m reponn ou avèk kesyon ke m sot poze talè a. Quelle était la religion des esclaves? Kite m di w, tout esklav se te kretyen, kretyèn. Si nou tout te kretyèn, enben se youn nan rezon. Yo pral fè n konnen si yo ban n yon kalòt bò sa a, vire lòt bò a ba yo. Ki diferans ou fè ant pati sa a avèk le code noir? Esklav la pa gen dwa pou l reklame avèk mèt li, e mèt li gen dwa pou l fè sa l vle avè l. Sa vle di, nou menm ki te esklav la, nou pa t moun. Sa pa di w anyen. Nou pa t moun. E vwala, ki sa l di? Pou li menm, yon nwa pa ta sipoze kretyèn. Sa a, li pa fè sans. M pa pral di ke m apiye 100% sa l di a. Men, ann lojik, ann sensè avèk tèt nou. Sa l di a, nou konnen sa l di a. Menm si n pa ta di l se verite, men di l sanblab verite. Se youn nan rezon, si nou remake ke li gen anpil moun ki kanpe kont li pou sa l di jodi a la a, ce sont les chrétiens. Paske kisa? Se vre ke Desalin retire chenn nan nan pye nou. Tèt la, li toujou ret kolonize. Paske poukisa? Sonje ke ou pa t ka reklame avèk mèt ou. E l te gen dwa pou l te fè sa l vle avè w. Desalin vini, li retire w nan sa w te ye a, antere w tou vivan, kite sèl ti bout tèt ou deyò a, vide siwo nan tèt ou a. Sa a pa di w anyen. Kounye a la, poze tèt ou kesyon, an ki ane le christianisme li ateri an Ayiti? Yo pote l ban nou an 1816. Yo pa ban nou tan pou n reflechi. E anpwè a pati, yo tiye l. Pa bliye, menm fransè sa yo, yo gen dwa pa t pot tèt yo ban nou dirèkteman pou yo te pote le christianisme ban nou. Men yo te itilize le Canada et les Américains. Yon gwoup misyonè ki te antre e pote le christianisme ban nou. E vwala kòman sa te kòmanse. Men kounye a, kesyon ke petèt Tafa t ap poze tèt li, poukisa pandan m t ap soufri a, yo t ap koupe tèt mwen an, yo t ap fè m tout mal ki egziste, vyole m, eksetera, poukisa pèsonn pa t janm di anyen? E si pa t gen yon revolisyon ki te fèt, se si ke jiskaprezan nou te ka nan sa n te ye a. E tout lemond ban nou respè e yo konnen nou kòm premye pèp nwa ki libere. E yo konn istwa nou. Sa Tafa di a pa gen anyen mal nan sa. M pa ka mete an negativite si yon moun chwazi kretyen. Sonje kòman w te vin kretyen. Sonje poukisa w te vin kretyen. Èske w pa konn sonje lè w te timoun epi paran w ap di w si w pa manje l ap fè dyab la manje w? Ou menm kòm timoun ki pè, ou ale, ou kòmanse manje. Ou pa vle dyab la manje w. Ou pa t konn pran nan presyon an? Enben, youn nan rezon anpil moun kont sa Tafa Mi-Soleil di jodi a, se paske lespri a toujou kolonize. Yo konnen ke yo pa ka di non. E ki jounen jodi a pou nou lè Ayisyen ki pa fini, nou kontinye ap kouri nan tout peyi atravè lemond, nou pa lib vre. Se la pou n ap chache manje, se la pou n al travay, se la pou n al goumen al chache kichòy. Pandansetan, lakay te ka bay tout sa. Bon, soti lan 2000 pou rive jounen jodi a, ann pran sèlman dènye 24 ane sa yo. Konbyen pousantaj jèn ki kite peyi a? Pandansetan se menm nou menm ki ta sipoze avanse avè l. Se sa Tafa Mi-Soleil di a ki pa bon. Se sa anpil nwa chwazi revòlte kont li. Sitou nou lè Ayisyen ke sa l di a l pa bon. E sitou vou ki di ke nou se kretyen, rele tèt nou pastè, bann parese, blofè mètdam, grenn 5 magouyè, ki p ap leve lou, k p ap leve lejè, ki pou yon ti pèp ki osi egare ke se konsa yo te leve yo e konsa yo grandi. Tout sa nou di yo se sa, nou ba yo tout non, nou trete yo tout fason ke nou vle, e moun sa yo, yo pa ka revòlte kont nou. Sa vle di, sa Tafa Mi-Soleil di a pa fè sans pou nou. Pou ki rezon? Nou p ap leve lou, nou p ap leve lejè. E tout sa blan di se sa, e toujou met espwa nan tèt nou, si pou n soti nan sa n ye la, se blan k pou vin retire n. Pandansetan, kiyès ki mete n la? Se menm yo menm. E le pire, yo pote yon Jezi ban nou k di n pa ka leve tèt gade yo. Èske bouch pa m di ke pa t gon Jezi? Pa t gon Bondye? Non, m pa di sa. Men konnen ke sa yo pote ban nou an, pou manipile nou an, si sa Tafa di a pa fè sans pou nou, nou tout nou se engra. Pa gen nou youn k ap viv la ki viv an pè vre. Nou nan pwòp peyi nou, nou pa an pè. E sa ki kite peyi a k al viv lòt kote, li pa an pè vre. Paske inik kote ke l t ap alèz vre, se lakay li. Li te ka toujou al vizite yon lòt kote. Men inik kote ke l t ap alèz vre, se lakay li. Yon nwa, pou li l pa ta sipoze kretyen. Toutotan ke zye nou poko louvri, n ap toujou rete nan sa nou ye la. Ban m esplike pi byen pou konprann sa m di a. Nou chwazi fè yon revolisyon depi 15 janvye ki sot pase la. Guy Philippe tounen e l rekòmanse l. Tout moun wè Guy Philippe kòm yon bèt nwa. Èske m di Guy Philippe s on bon moun? Èske m di l s on move moun? Kounye a, konbyen moun ki apiye sa ke l ap fè a? Anpil moun. Men kounye a, konbyen moun ki swadizan rele tèt yo kretyen ki apiye sa l ap fè la? M ta renmen anpil nan nou reponn mwen. Konbyen kretyen ki patisipe nan revolisyon k ap fèt la? Konbyen pastè ki di legliz li a, sitiyasyon n ap viv la, li pa bon, ann met kò n deyò? An nou tout chwazi revòlte kont sistèm sa k ap peze souse nou an. Konbyen nan nou? Pandansetan, Ayiti, m p ap di nan yon vil, nan yon sèl zòn, ou gen pou pase plis pase 10, 15 legliz. Ou ta pran jeneral konbyen legliz ki gen anndan peyi a, ou pa t ap ka konte. Pou ki rezon? Yo tout se kretyen. yo tout se esklav. Jiska jounen jodi m ap pale avè w la. Èske m di yon moun pa sèvi Bondye? M pa di sa. Èske m di yon moun pa gen chwa l? M pa di sa. Men konnen ke nou s on bann blofè, nou s on bann mètdam. Nou konnen ke sa l di a li gen rapò ak verite anndan l. Men nou pito nye sa l di a pou n fè pase sa k nan may nou an. Paske may nou kolonize jiska moman m ap pale avè nou la. Sa vle di benyen nan labou ke n ap benyen la jounen jodi a, sa pa di anyen pou nou. Paske rezon an, legliz nou an chaje fidèl, menm si l fè 10 goud, li konnen fò l pote ban nou. E se de la nou viv. E majorite nan nou, nou p ap leve lou, nou p ap leve lejè. Kont sa n ap viv la jounen jodi a, sa pa kondisyon pou moun t ap viv. Prenons le cas, Ayiti se sèl peyi, menm lè moun nan te bon moun, li te gen bon may, li te ka itil peyi l, ebyen menm moun sa yo, yo pral fè menm nou menm pran moun sa mal, ki pral koze ke moun sa pral menm kouri kite peyi l, e si l ta chwazi retounen, e vwala, pou nou se kriminèl la. Se mal li vin fè n. Ebyen vwala. Se nan sa ni mwen, ni ou twouve jodi a. Nou pa konprann lè yon moun ap fè byen avè nou. Nan moman Desalin ak lòt yo t ap panse pou yo te fè yon revolisyon, enben gen anpil se konsa yo t ap panse tou. Non, pa fè sa! Desalin se yon bandi k pral fè tiye nou. Enben vwala. Aprè lalibète, men sa nou remèt. Paske may nou toujou stil kolonize. Nou toujou vle se moun k ap lonje men ban nou. Et nous sommes tous des imbéciles. Si sa Tafa Mi-Soleil di a pa fè sans pou ou, ou plis ke enbesil. E sa m di a s on verite. Pandansetan, sa ke n ap rele legliz la, li kontribiye nan popilasyon an plis ke 70 pousan. Paske chak ti kwen w pase gon legliz. E majorite legliz sa yo, yo full ak moun. E pa gen nou youn k ap deplase di sitiyasyon n ap viv la, li pa bon. Fòk nou deplase, fòk nou atake vrè pwoblèm nan. Nou pa moun. Sa k ap fèt la, li pa enterese nou. Se youn nan rezon pastè yo, yo p ap di nou pou n deplase, prèt yo p ap di nou pou n deplase. Li p ap di w sa, paske si l di w sa, ou pran lari, li p ap jwenn kòb. Pòch li ap ret vid. E vwala l ap stil toujou preche w Jezi ki di, ret tèt bese devan blan. Se youn nan rezon, Tafa Mi-Soleil di, pou li menm yon nwa pa ta sipoze kretyèn. E anpil moun estomake san menm panse ak sa l di a. Mwen menm tou k ap pale a, m grandi anndan legliz la tou. Men kite m di w yon ti pawòl. Èske w t konnen ti kote sa n ap rele legliz la, li gen bon kote pa l, konsa tou, li gen pi move kote pa l? Ti kote n ap rele legliz la, se la yo detwi moun plis. M pral esplike sa m di a klè. Mwen tou k ap pale a, m s on viktim de yon seri de bagay. Ke lè m vin konprann, m di ils se sont tous des imbéciles. E moun sa yo, y ap met yon vès sou yo, y ap gen yon mikwo nan men yo, sèlman pou yo kanpe devan bann egare sa yo, devan bann enbesil sa yo. Paske, ou pral wè sa m pral di a l deranje w, men eskize m, m oblije pale konsa. Ou pral wè sa m ap di yo, yo deranjan, san rann kont ke konbyen verite ke m ap di w la. Èske pastè w la, li di w, peyi sa n ap viv la, lapriyè p ap fè anyen pou li vre? Lapriyè a ka konte tou, men ann deplase, ann pran lari a menm jan avè yo. Lemonn ap wè sa nou vle, lemonn ap wè sa nou bezwen. L ap wè ke nou pa ka viv nan sa ankò. Tout kote ke n pase, menm mwen k ap pale la, m pa ka pale avèk yon penpòt lòt moun ki abòde m lapawòl, pale m de peyi m, m oblije pa ka di way. E dèfwa, lè m resi moutre bèl kote ke m gen ann Ayiti yo, lè yo monte, yo sèlman ekri Ayiti. Epi, kawotchou k ap boule yo parèt. Moun sal yo parèt. Moun k ap mache nenpòt kòman nan lari yo parèt. Fatra k gen nan lari yo parèt. Sa a se kondisyon pou moun ap viv? Opwen ke gen youn ladan yo ki te menm di m, la a pa sanble kote pou moun t ap viv. M pral fache? Li gen rezon. E nou menm k ap gade videyo sa a, ki swadizan di nou se kretyen, kote n ap viv la a, nou pa janm wè l, sa pa di nou anyen? E lè yon lòt moun di l li pa blese nou? Domaj. Nou petèt pa gen zam pou n goumen avè yo. Men, omwen, Di pèp la, peyi a vrèman l merite yon revolisyon. Pa fòme moun yo sèlman pou yo rete tankou enbesil. Di moun yo laverite, yo bezwen konn verite tou. Di yo sa n ap viv la a pa yon kondisyon pou moun t ap viv. An nou deplase, an nou pran lari a. Jan lè nou tout deside pou n fè yon mach sa bèl, poukisa nou tout pa ka gen menm panse a? Gen kèk grenn pastè ki fè efò wi, ki di fidèl yo sa a pa kondisyon pou moun t ap viv. Gon pastè fwa dènyè a k te pran lari, men malerezman, pastè se te bèl, se te a felisite, men ou te pran move direksyon. Moun n ap rele gang jodi yo, se pa yo menm ki gang lan vre. Se pa wout sa pou te fè. Nou konn kote pou n fè. Nou konn ki moun ki vrè pwoblèm nan. E li pou n atake. Se pa nèg k a zam yo vre. Kote yo jwenn ap zam ki nan men yo a? Sa Tafa Mi Solèy di a, pou mwen li fè sans. E si m ta peche pou sa m di a, Bondye m mande w padon. Men sa l di a, tout moun wè l fè sans. Poukisa moun k ap fè nou mal yo, etanke nwa, etanke moun ki rele tèt yo kretyen, e se nou, lè n sot legliz la, nou toujou ap met espwa n, n ap di Bondye, voye kòbo a lakay nou, paske sitiyasyon an konplike. E si se pa Bondye k ouvri yon pòt pou nou vre, nou chire. Men èske vrèman tout bagay la se Bondye k ap vin fè l? M pa t janm konn Bondye kòm yon lach. E menm Jezi, li pa t yon lach. Yo te pran tanp Papa a, yo fè l tounen sant komèsyal. E lè l pase, l raboure, l ravaje. Pati sa a, li pa di anyen pou nou. Se sèlman Jezi k di, vire, si yo ban n kalòt bò sa a, vire lòt bò a ban mwen an. Se sèl pati sa a n konnen. Enben vwala. Peyi a se peyi nou l ye. Yo pran peyi a, yo vire l tèt anba. Yo pran peyi a, yo fè l fè sa yo konnen e yo soti pou yo mete n deyò ladan l. Sa, nou di non. E legliz la gen devwa. Ou pa peche pou sa si w pran lari. Si nou pran direksyon kay kriminèl yo, si n kòmanse tiye yo, nou pa peche pou sa. Ki lè, ki tan n ap resi di pèp la verite? N ap sispann kriminèl pou n di yo, Jezi di, si yo ban n kalòt bò sa, vire lòt bò a ban mwen. Lè yo te pran tanp la yo fè mache avè l, Jezi te santi sa fè l mal. E l pa t ret ap gade, li te aji. Anpil moun te fè defisi. Enben, se menm jan pou nou tou. Yo pran peyi a, yo fè sa yo vle avè l, sa fè nou mal e nou dwe reyaji. Se pa sèlman ti gwoup mas pèp lan. Sa n ap rele gang, sa n ap rele payen yo, e pa sèl yo menm peyi a itil. Peyi a ap itil nou tou. Ki bèl sa t ap bèl pou peyi a ta gen yon imaj ki ta sanble ak sa 1950, 1940. Nou pa ka lite kont gang sa yo, nou pi fò pase yo. E si tout mas pèp la deside pran sèl direksyon, m garanti nou, pa gon polisye k ap tire sou nou. Lame a p ap kont nou, paske yo konprann e se nan mitan nou yo soti. E menm yo menm, lè yo ta resi filme yo, yo wè pwòp vizaj yo nan ekran, y ap wè la gen de tou. E pa paske yo pa manje non, men yo gon strès anndan yo k ap ravaje yo. Menm lè w wè yo anndan lapolis la, kè yo pa kontan vre. Men moun ki pou ede yo, se menm nou menm. Si nou tout, nou chita n ap tann Jezi, ebyen ret tann Jezi toujou. Jezi ap vin ede w. Paske se Jezi sa yo te ba w avan pou vin fè w konprann ke ou pa dwe leve tèt gade yo a. Sonje, yo te fè nou kont yon grenn moun ki t ap ede n e yo tiye l met dèyè l. M vle pale de prezidan Jovenel Moïse. Fòk pèp sa aprann konnen lè yon lidè fèk monte, li pa ka kouri pou pèp la. Premye bagay ke l dwe fè, li dwe apiye l ak moun ki mete l yo. E lè l ap ranvèse, li dwe fè l kòmsi se yon revolisyon ke l t ap fè. E se youn nan rezon, Si nou gon grenn lidè nan moman sa, apiye l e tout moun dwe apiye l. Depi l kanpe nan bon kote a, apiye l. Se nou menm ki pou ba l plis fòs pou l gide nou. Sispann di se politisyen. Wi l se politisyen, men apiye sa moun lan fè ki bon an. Konsa, lapolis la ap avè nou. Konbyen bèl jèn gason ki te nan lapolis la, men ki oblije kite peyi a, pandansetan yo te prè pou yo sèvi peyi yo. Vwala. E lòt bagay, pèp la, si n bezwen soti nan sa n vle a, nou ye la, fòk nou aprann pa sitire gang ni vòlè. La gon grenn gang, denonse l. Se prensip la sa. Pa okipe okenn gang k ap vin ban nou ti bagay kenbe nan men, l ap ban nou ti lajan, pran pòz l avè nou. Se la yo montre nou ke n se enbesil. Kòman w konprann on pèp k ap soufri konsa, yo ba w 1000 goud kè w kontan? E le pire, ban m tounen sou kesyon kretyen, kretyen yo, libere pèp la, di pèp la verite. Di moun yo, sa n ap viv la, li pa sitiyasyon pou moun t ap viv. Imaj yo lèd vre. Lè w pale de yon lòt nasyon de peyi w, menm si w ap montre vrè kote yo, li di ba l fon gade tou. Li monte sou Google, li ekri Ayiti, premye sa k parèt pou li se nèg a zam. Imaj yo lèd. 70 pousan popilasyon an, li kache anndan yon legliz. Chak ti kwen w pase Ayiti gen yon legliz. Pastè yo, di moun yo verite. Di moun yo fòk nou pran lari a. Nou pa ka ap kite se sèlman ti mas pèp lan. Sa n ap rele payen yo. Sa vle di, revolisyon an, kretyen an pa gen dwa patisipe ladan paske l ap kont sa papa l blan te di a. Paske w pral kanpe kont sa papa w blan te di w. Se youn nan rezon ou pè kanpe anfas. E se la yo vin fè n santi n kretyen vre. Yo fè n ap adore lesklavaj jiska mentenan. Yo konsidere n kòn bèt. E menm gen ladan yo ki odye yo pran lari, yo di depi n fin fè pitit, nou pa bezwen konn anyen de lajan. Se goumen antre nou. E yo gen lajan y ap ban nou zam. Sa pa di nou anyen. Menm ansyen prezidan nou, anpil moun fè deklarasyon, nou konn kòman sa pase. Se gang n ap atake toujou? Atake vrè pwoblèm nan. Si ke Tafa di, pou li menm, kretyen ak nwa pa gen anyen a wè, tout sa m sot di la yo, se tout sa yo ke l resanti. Pou yon kanal fèt anndan yon peyi, se moun ki nan dyaspora avèk moun ki anndan peyi a ki mete men ki pou fè grenn kanal la. An nou lapriyè Jezi a di vin ede nou fou yon dezyèm kanal. Di l vin ede nou met kouran. Jezi a pa la pou sa, li la pou le salut. Se pa Jezi yo ban m nan bib la k ap fè m ret tèt anba. E pa Jezi sa m vle. Ban m Jezi ki di, si nou pran tanp Papa a, n ap fè komès ladan l, l ap pase, l ap kraze l. E nan moman, si disip Jezi yo te gen Galil, anpil dega t ap fèt. Enben, nou menm, nou la pou sa, libere pèp la, di pèp la, sitiyasyon n ap viv la, li pa sitiyasyon pou moun t ap viv. Ann pran lari a menm jan ak payen yo. La pa yon kesyon de kretyen, de payen. Yo fè n konprann kretyen an pa dwe foure men l nan jan de bagay sa yo, ki pa dwe gen anyen a wè ak politik. Pandansetan, moun ki pral dirije nou, se nan politik la pou l pase. Nou tout, nou koupab de sa k ap fèt la. 70 pousan popilasyon an kache anndan yon legliz e pa gen youn ki met pye deyò. Sa pa di nou anyen. E nou pè, si nou pran lari a pou yon sè legliz pa wè nou, pou l pa al di pastè a sa, pastè a pral ban n disiplin. Kòm ou se yon moun ki edike, pa joure pastè a. Men si w pa t yon moun ki edike, ou te mèt antre kote w konnen. Paske pastè sa w malveyan, w mechan, ou se yon grenn 5, mètdam blofè. Pou sa w pa di moun yo verite. Di yo ann pran lari a, se sèl solisyon an sa. Ann pran direksyon kot pwoblèm nan ye a. Ann met vagabon sa yo deyò anndan peyi a. Lapè. Yo p ap ka tire sou nou. 10 000 moun pran lari, yo p ap tire sou nou. Se yon pèp ki pran lari, k ap revòlte kont sa ke l pa vle. Ann apiye bon kote a. Moun ki deside fè revolisyon tout bon vre yo. Apiye yo. E patisipasyon legliz la, li vo plis ke kantite moun ou wè k ap mete men la. Moun ki rele tèt yo kretyen yo, mete kò nou nan lari tou. Sa p ap retire anyen sou kretyen an. Kretyen an la sèlman pou sali. Dakò, pa gen pwoblèm avèk sa. Met kò n deyò. Sa p ap retire anyen sou kretyen an. Sa p ap fè w pa kretyen pou sa. On moun ba w kalòt bò sa, pa vire lòt bò a, remèt li kalòt la. Y ap maltrete nou, ebyen, fè revolisyon. Y ap fè n pase mizè, fè revolisyon. E nou konn kisa revolisyon ye. Se yon chanjman ki brisk e ki vyolan. Pa gen karese moun nan revolisyon, pa gen dadadou. Se leve met kò n deyò. Manchèt, wòch, sa n ka fè. Kòm nou pa gen galin, nou pa gen anyen nan men nou. Men leve, lemond ap wè sa ke nou vle. M rive nan fen videyo a. M panse ke nou p ap kont sa Tafa Mi-Soleil te di a. Okontrè n ap apiye sa l di a. E pou n avanse. M panse ke nou gon lidè tankou Guy Philippe. M pa di ke l s on bon moun. M p ap di tou ke l s on move moun. Men si ke sa l ap fè a li bon, nou ka apiye l. Kit ou te kretyen, kit ou te payen, peu importe relijyon w, mete men. Pran egzanp sou kanal la ke n sot fè la a. Anpil men, chay pa lou. Pa gen griyen dan, se kontinye vers l'avant. Se pa yon kesyon de batay kretyen, se pa yon kesyon de batay payen, peu importe kategori, peu importe kote w soti a, mete kò n deyò. Revolisyon an s on sèl li dwe ye. Revolisyon an, nou dwe vize yon sèl objektif, yon sèl bi. Pa atake gang. E pa gang yo ki pwoblèm nan. Men vrè gang yo, se yo pou n atake. Mèsi paske w gade videyo a. M swete ke tout moun ki fin gade videyo a konprann e pataje videyo sa otan de fwa ke w kapab. Mèsi anpil, à la prochaine.